medam sou Facebook la, sèl sa yo pwòp se pale tenten. Yo pa janm gon ti tan pou yo pamper tèt yo. Gade tèt yo, gade kijan yo bèl, fè tèt yo bèl, fè yon seri de bagay. Sa fè wont. Bon, m fini la. Damn, m sexy wi la. Bann medam, yo di yo gen mari se bon mèd segi y ap regle. Gade kijan m sexy mezanmi. Anmwey! Anvan w wè m fè sa la, m konnen make sure afè mari m prepare ti manje l la. On bann medam mezanmi, yo sou Facebook la y ap di yo gen mari se bon mèd y ap regle. Vire tounen se pale tenten. Yo p ap okipe pitit yo, yo p ap fè anyen pou mari yo. Se pale tenten, menm tèt yo pa ka okipe. Bon, tan ke yo ta va lekòl aprann yon bagay, menm yon ti travay 5 dola yo ta fè pou yo ede mari a, yo p ap fè l. Mwen, m kapab wè, fò m fè yo konnen wi. Pase mwen anvan ke m mete ti mekòp mwen, m fè tout sa m di m bezwen soti. Se mari m m okipe avan wi. Pase se avan tout bagay se li menm wi. Pase se li menm ki ap make sure tout bagay byen prepare. Wouch, m bèl wi mezanmi. Wouch. Kounye a m pral prepare kò m soti. Anvan m soti, ban m al gade si tout bagay anfòm pou mari m. Se sa w p ap konprann nan. Like on Jòj. Ban m make sure tout bagay anfòm la pou mon mari. Apre sa, m kapab pran lari a. Te di m li te bezwen ti spaghetti, m fè l pou li, m mete l chofe pou li. Epi tout bagay yo la, tou prepare pou li, m kouri al regle sa m gen pou m regle. Mezanmi wo m ap panse, m ap gade yon bann medam sou Facebook la, menm tan yo pa genyen pou fè twalèt yo, m pa konnen si yo menm okipe mari yo, se ret sou Facebook, di betiz, pale sou lòt. Yo pa respekte moun, se di betiz. Mwen m pa konnen sa k pase, ki sòt de mari yo genyen, ki egzanp yo genyen pou lòt jèn timoun yo. Mwen menm, m pa okipe yo papa. Sa fè wont. 2 zè di maten, 3 zè di maten, 6 zè di maten li sou Facebook la pale tenten. Ki sòt de mari ou genyen? Mwen menm m pa kapab, m pa ka fè bagay konsa. Lè w gen timoun, ou gen lòt moun k ap gade, k ap gade sa w ap fè. Ki sòt de egzanp? Joure, se lekòl yo t ale pou yo di betiz? M p ap kapab. Oh, manman m oh. M pa konprann anyen menm. Chak kou w leve moun yo di betiz, yo di betiz. E yo di yo gen pitit. Ou kwè y al travay? Ou kwè yo gen travay? M pa konprann anyen. Pase 24 sou 24 sou Facebook la. Mwen m pa ka fè bagay konsa. M p ap kapab. Paske m gen twòp bon bagay m regle e m gen twòp moun k ap swiv mwen. Pase ki sòt de egzanp m pral bay moun sa yo? Hein? Lè m monte sou Facebook la m ap pale tenten, pale tenten. Men ki egzanp m pral sèvi pou lòt moun, moun k ap swiv mwen yo? Mesye o, a m wont pou fanm ayisyèn sèjousi. Wouch! Manman m. Ban m pran yon byè m bwè tande pase yo fè m wont kòm fanm. Manman. Mesye o! Medam sou Facebook ayisyèn sa yo. Se pa bon bon byen. Mesye, m ap gade yon seri de medam. Si yo te ka fè menm jan avè m, li ta bon. Gen respè pou mari w, fè devwa mari w. Mari w fè devwa. Gade m. M pa ka menm jan avèk medam yo monchè. M respekte mari m, mari m respekte m. M pa ka monte sou Facebook m ap di betiz. Bon menm lè mari m pa ta tande betiz yo m ap di a. Men gon moun ap di l, e timoun yo menm, ki respè sa ye? A medam sa yo menm, yo ban m degoutans. Oh, apa Jan poko soti menm? Kilè l ye la? Oh, manje a fin prepare Jan poko Jan! Cheri, manje a prepare, ou pap soti vin manje? Oh, cheri, kote ou prale ou abiye bèl konsa cheri? Jan, m pa konprann ou. Se jodi ou wè m bèl? M toujou fè tèt mwen bèl pou ou toutou. Se pa jodi a sèlman, m pa konprann ou. Sa k pase w la? Sa w ap di konsa? Men mèsi paske w di m bèl. Ou gentan leve w fè manje tout bagay sa cheri. Se sa m di w se yon bon madanm. Se sa fè wè m ap toujou renmen w, ou pa menm jan a medam Facebook yo. Oh, sa w ap di konsa cheri? Se devwa m fè manje pou ou. Sa w ap di la? Ou panse m ta pral menm jan avèk fanm Facebook yo? M pa fanm Facebook yo. Se mari m ou ye. Medam Facebook yo leve maten, yo pa konnen pou yo fè sa pou mari. Ou wè sa fè kòman fè yo pa renmen yon fanm kankou w cheri. Ou konnen pou leve ou gentan fè manje pou mwen. Malgre m anndan, m ap fè yon bagay anndan, ou gentan prepare tout bagay cheri. M renmen sa wi, m apresye sa anpil. Ou gad jan w bèl cheri. Ou pa menm jan a medam Facebook yo non k ap bouyi zen, k ap fè lòbèy sou Facebook la. Sa fè m ap toujou renmen w, bon fanm ou ye. Kouman yon fanm kankou w pou m ta fè kite w? Enben oke, mèsi cheri. Ban m yon ti tan m ap fè yon bagay anndan, m ap tounen vin manje oke cheri. Mèsi bokou. Oh mesye oh! Gad jan gon bon mari nan menm. Gade kijan l abiye fi. Medam yo k sou Facebook ap plede di betiz yo gon mari konsa nan men yo. Wouch manman oh, m ap imajine medam sa yo k sou Facebook 24 sou 24 la. Vire tounen y ap di betiz, betiz, betiz. M vrèman imajine si yo vrèman gon mari avè yo. Ah, m pa gen tan pou medam sa yo k ap plede pale tenten sou Facebook la. Jan yo ye yo p ap janm chanje ankò, yo fini yo p ap chanje ankò. Monchè, ban m leve m al mete, m al jere mari m tande, m al met sik sou bonbon l anndan. Jan!